Bon, sitwayen sa, se yon sitwayen ki t ap travay avè nou, ki gen bon tan ap travay avè nou, kòm TEPAC. TEPAC se teknisyen an eau potable et assainissement. E misye se yon TEPAC e komin Fò Libète, ke k ap travay avè nou. Nou pa ka di misye pa t konn travay byen. Wi, misye konn travay. Men pwoblèm misye genyen, se paske e misye se trezò, sou trezò piblik nou peye l. E lè ke nou kontinye peye l, epi apati de mwa de mas, avril, mas, e kontab, pòs kontab travo piblik mande DINEPA ke yo bloke chèk misye apati de mwa de mas. Poukisa? Se paske misye gen ap travay nan 2 enstitisyon ke leta ap peye. Kote ke misye ap travay nan sante piblik, epi misye ap travay nan DINEPA. Sa vle di, ou konnen lè w nan leta, ou pa ka gen 2 chèk. Se sèlman si ke ou se yon pwofesè lekòl, ou kapab gen 2 chèk, ou ka gen yon lòt chèk nan leta a. Men sa pa, sa pral depan tou si ou se yon pwofesè a plen tan, ou se yon direktè e lekòl yo p ap ba ou l. Men si ou se yon pwofesè ki pa a plen tan, ou kapab gen 2 chèk. Men misye li menm ap travay nan sante piblik, nan depatman Nòdès, di kote de Fò Libète. Misye ap travay pou nou. Pòs kontab MTPT, Ministè Travo Piblik, bloke chèk misye depi mwa avril, depi mwa mas avril, kote ke yo di misye pa ka gen 2 chèk, fòk misye fè yon chwa. Fè yon chwa, èske l ap kenbe sante piblik oubyen èske l ap kenbe la DINEPA. Prèv nou genyen, nou konnen ke misye pa t ap ka kenbe DINEPA paske li gen, li nome, li nome nan li nome nan sante piblik, e lè n gade kòb yo, yo wè, nou wè ke misye touche, misye touche plis kòb nan sante piblik pa rapò a la DINEPA. Pouvi ke yo bloke chèk la, nou te pale avèk misye, nou diskite avè l, nou di misye, fò l fè demach li, men de tout fason, si ke nou gentan wè l pa ka fè kite sante piblik, li gen plis kòb, li nome nan sante piblik deja, epi pòs kontab travo piblik bloke chèk misye. Malgre sa, nou pale avèk misye, epi misye kontinye, nou ba, nou oblije ba misye yon lèt, kote ke nou kanpe l, paske si yo bloke chèk ou, se leta k bloke chèk ou, ou konnen ou pa ka gen 2 chèk. Epi nou tande misye ap mache di ke nou chanje chèk li, nou chanje chèk leta l, e se sa n ap mache fè nan depatman an, chanje chèk, e enstitisyon DINEPA ap chanje chèk malere. M ta di misye, sa m ta ka di misye, m ta di misye reprann li, e li konnen sa l ap di a se pa vrè. Li konnen se pa vrè paske nou ba l prèv kote ke pòs kontab travo piblik bloke chèk li. E misye pa gen rezon pou l ta di. De kiyès ou vle pale, direktè? N ap pale de mesye Guito Nicolas, ki se yon kont, ki se ansyen TEPAC ke t ap travay pou DINEPA nan Fò Libète. Non, li pa ka travay kòm TEPAC ankò paske alamenm ke ministè travo e alamenm ke yo bloke chèk leta w, yo di ke ou pa ka gen 2 chèk, ou pa TEPAC ankò. Nou pa ka konsidere w kòm TEPAC. Nou pale avè l, nou diskite avè l, li te la, li vin nan biwo m, nou pale, nou diskite. Epi malgre tou, misye kontinye ap di ke DINEPA, responsab DINEPA chanje chèk li, li ap mache chanje chèk li, epi misye ap pale anpil sou rezo sosyo yo. E m ta swete misye reprann li, li konnen sa l ap di a se pa vrè, e l konnen li posib tou. E m kapab di se yon endividi k ap travay avè nou depi kèk tan, ki pa t janm gen pwoblèm, pa t janm gen pwoblèm ditou. Se pandan ke pandan 2 zan la, nou mete l, pandan 2 zan, 1 an, nou mete l sou trezò piblik. Poukisa mete l? Lè n mete yon TEPAC sou trezò piblik, sa vle di se yon moun k ap travay byen pou nou. Paske ou konnen se bayè bayè yo prale. Tout bayè yo peye e enstitisyon, peye anplwaye yo pou nou. Men lè ke nou jwenn chans, trezò piblik, leta deside pran kèlke moun pou nou, nou pran moun ki pi meyè yo, ki konpetan, nou mete ki meyè konpetan tou, ki pi bon tou, ann di ki pi ponktyèl, ki pi sou sa, ki bay plis sèvis, nou mete moun sa yo sou trezò piblik. Move chans pou misye, misye te nan trezò piblik, pa t konnen. Epi jodi a, se sa k rive. Epi sa fè misye ap goumen men nou di ke nou chanje chèk li, men nou gen tout prèv la, kote ke men tout chèk nou konn peye misye avan. Men tout prèv yo. Se pa nou peye l, se Leta ayisyen ki peye l. Men kote yo montre n ke misye ap travay nan sante piblik, men konbyen kòb li touche, men tout bagay. Nou gen tout sa yo nan men nou. Ke nou voye l ba li, li konnen men malgre sa l kontinye ap goumen nou. Eskize. Ou ta ka di se yon moun ki ka fè difamasyon, ki chwazi pou l fè difamasyon avèk pwòp grè avèk li menm, ke l konnen sa l ap di a se pa vrè, li konn sa. Men li pran l pou yon blag, li pran l pou jwèt, ke l ap fè difamasyon sou enstitisyon DINEPA. M panse ke li enpòtan pou enstitisyon an pase yon lòt vitès, ke pou yo pa ka kite misye ap kontinye fè difamasyon. Fòk gen Leta pran responsablite. Vitès la nou pa konnen, se DINEPA k ap konnen ki vitès li ye, se avoka DINEPA k ap konnen l, paske mwen menm mwen pa konnen l, antanke yon reprezantan DINEPA nan Nòdwès e nan Nò. E si misye ap mache e fè difamasyon sou enstitisyon Leta, m panse ke fòk misye ta, fòk ta wè lajistis pou di misye ke pou l pa kontinye, pou misye bay prèv kote ke l te jwenn yon chèk ke DINEPA konn abitye chanje chèk malere jan l di a. Mo pou n fini an, nou ta ka di, nou ta ka di pito, kòm ansyen TPAC nou, ansyen kolaboratè nou, moun ki te konn travay ansanm avè nou, ke ki te Fò Libète, nou pa ka di ke li pa t konn travay byen. Men nou ta swete ke li gen konsyans de li menm, li konnen sa l ap di a se pa vrè. Li konnen l pa vrè, li konnen l pa vrè, e li pale avèk moun, li konnen sa l ap di a pa vrè. Men kòm pou l fè difamasyon, pou l denigre enstitisyon an, li kontinye fè l paske l pa enstitisyon an. M panse Guito pran anpil fòmasyon o nivo la DINEPA. M panse ke l ta ka mete l a la dispozisyon OREPA, a dispozisyon DINEPA. Si ta gen yon lòt travay, ta gen yon djòb, ta gen yon bagay ponktyèl nou ta bezwen fè, m panse ke nou te ka rele Guito ki p ap gen afè avèk trezò piblik, ki yon djòb ponktyèl, nou te ka rele l pou l fè l pou nou. M panse ke pito l te rete nan liy sa a, ke li oblije l ap fè difamasyon, l ap nonmen non enstitisyon an ki nan pwoblèm sa a.